Oh, oh, ou prèske rive, men. Enben, ok, m ap vin tann ou pou w ka ban m machandiz yo, men. Ya, m ap fin fè yon kontwòl epi m ap vin jwenn ou. Ban m pran goud yo paske ameriken yo. M pa pral nan kontwole, ban m kontwole goud yo. Ban m kite goud yo. Ban m pran goud yo. M kite ameriken yo mwen. Sa w gen la menm? Non, m sezi m. M panse w pa la menm. Lakay mwen se yon teren foutbòl li ye w ap kouri konsa? Monchè, m vin kote w men. M te wè pòt la ouvè kon a m antre anndan m ap rele w m pa tande w menm. Ou pa jwenn mwen, sa w al fè anndan menm? Mwen e pa anndan w rete m jwenn. Ou pa t frape menm? Ou antre nan yon kay ou frape menm ou pa jwenn moun epi w anndan. Bon, pòt la ouvè monchè. M te wè m wè pòt la ouvè m di kèt depi pòt la ouvè ou genlè pa lwen. Yo baz. Ou pa respekte kay moun non men. Men kote m te vini menm? Sa w te vin, ok, sa w te, sa w vin fè? Ou vin ou pa jwenn men sa w vin fè? Ou konnen menm, sè m nan pa fè manje vre, m te vin gad sa w fè lakay ou. Ou bay pwoblèm wi menn. Monchè, bon, se zanmi m ou ye, kot kiyès pou m ale ankò? Ok, sa w la, kiyès ou konnen k ap fè manje la pou mwen? Ou konn Chichi pa gen tan e lekòl la li, hein? Bon, fè manje kwit pou vann. A di pou m te vin vann li anndan lakay la? Men sa w ap fè mwen baz. M gentan sot fè preparasyon anba. Y ap pote yon machandiz pou mwen. Machin nan nan wout wi baz. A vle di la, ou menm w ap degaje w baz. W ap degaje w, vin travay w a jwenn 100 goud pou manje oubyen. Se vre? W ap vin ede m ranje machandiz yo baz. Men pa gen pwoblèm non. W ap fè m depale. Men sa vle di ke la m oblije tann ou jis pita, w ap ka prete m 100 goud pou ta. Prete? Lè m fin travay m ap ba ou. M ap tann ou pita baz. Vini m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w 250 goud menn. Vin travay baz, m ap tann ou. Ede m mete bagay yo anndan. Enben ok, pa gen pwoblèm. Deyò baz, deyò, deyò. Fon jan fè kay pa w tou menn. Kè m fè m mal pou misye wi menn. M konn sa m ap fè, m ap jere misye. M pral eseye ba l yon biznis, m wè sa l ap fè avè m. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Alelouya, mwen konsyan. Ou bon, oh Senyè, ou bon pou mwen, Letènèl. Ou bon pou mwen. Hein? Kòman yon moun ta fè pa ka asepte Kris? Vwazinaj k ap tande m, esplike m. Se pa chita gade TikTok. Se pa chita veye zen. Oh, alelouya. Met jenou atè pou priye Bondye. Se pa chita met dourag mache tankou Dexter. Al legliz. Al legliz. Met kas ap tande yon bann mizik lemond. Oh, alelouya. Ala ou bon pou mwen, Senyè. Ala ou bon pou mwen, Bondye. Men poukisa? Poukisa moun yo pa gen kapasite pou yo reflechi kòrèkteman, en? Alelouya, alelouya. Fò w asepte Kris, jèn fi. Se pa ri pou ri. Se Bondye pou w asepte. Se bon chemen an pou pran. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Gran Senyè, ala ou gran Bondye. Vini non, vini non, pa di m ou pa gen tan. Demen se pa pou ou, piga ou konte sou lòt moun, o Letènèl. Vini non, vini non, pa di m ou pa gen tan. Demen se ka pou ou, piga ou konte sou. Frè m, frè m. Bonswa. Èske w asepte Kris deja? Wi. Ou asepte Kris deja. Enben, met nan tèt ou ke se papa nou ki voye m kote w jodi a la. Se moun ki te, se espri ki te, se Dye ki te mete n sou latè sa. Se li ki voye m kounya. Ok, e kisa l voye ou di mwen? Mwen p ap gade sou stil vestimantè w, men m ap gade anndan kè w. Ok? Monsye, kòman w pral fè gade anndan kè m tandiske li kache anba yon po? Bèl kesyon. Trè bèl kesyon. Men avan m reponn ou, èske w se yon kretyen? Èske w souvan ale legliz? Ou pa oblije ale legliz souvan non, ou kretyen. Ebyen m dakò avè w. Donk, ou ta sipoze konnen ke Bondye ban m kapasite pou m li anndan kè yon imen. Bondye ka fè l. Bondye ka fè tout bagay. Ou konn sa, ou di m ou kretyen. E, wi, Bondye ka toujou ba w kapasite pou li anndan kè yon moun, men Admettons ke Bondye ta ba w pouvwa pou li nan kè. Epi, tout pandan m konn ap tande yo di ke tout moun sou latè se pitit Bondye. Alò, poukisa Bondye pa ban m pouvwa mwen menm pou m li nan kè pa yon lòt moun tou? M pa pitit Bondye mwen? Ban m di w, frè m. Ou wè, chak grenn moun sou tè sa a gen yon misyon. Wè. Sa ka rive, Bondye ban m kapasite pou m li anndan kè yon moun, ou menm li ban w lòt kapasite. Èske w wè ki bò m vle vini avè w? M wè sa w vle di a, men pa bliye tou ke menm si l ban w kapasite a, menm si l ta ban mwen l an mwens, men kanmenm li ta sipoze ban mwen kanmenm, men m pa genyen. Li ba ou kanmenm. Sa ka rive ou pa ka ouvè zye w ase pou w wè kapasite Bondye ba ou an. An pasan, de ki kè w ap pale? M pale avè w mwen menm. Poukisa se konsa w abiye? Gade yon kesyon dwòl. Paske m renmen fason m abiye a. Ou menm, sa k fè w abiye konsa? Frè m, Bondye gon plan pou ou. Ah bon? Imajine w gon lapli k tonbe. Kijan w pral fè al lakay ou? Eksplike m. Mwen ta di w dòmi dous ki sou ou wi frè m. Lè sa yo kenbe dlo, kòman w pral fè antre lakay ou? Di m. Oswen, ban m di w yon ti bagay. Mwen menm sou pwen, m prese, w ap di m yon pakèt bagay. Kisa w te bezwen di m? Paske, ban m di w yon ti bagay. Ou di m Jezi voye w, m ta renmen konnen ki kote ou rankontre ansanm avèk Jezi sa epi l voye w? Mezanmi. Sa k fè sa? Kòman sa k fè sa a? Gad kijan w abiye. Gade, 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 se menm jan a jan de moun sa yo ou ye. Fò gen, fò lè w ap pase, fò lè w ap mache nan lari a. Ban m di w yon ti bagay. Ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou. E sa w fè depi talè a m ap pale ansanm avè w la, se ensilte w ap ensilte m. M ap ensilte w? M ap ensilte w? Se Bondye m ap met nan lavi w wi. M ap di w rad sa yo pa bon, ou pa ka ap met a ti flè, ti awèdèz, bagay sa yo pa nan lemond. Bagay sa yo pa nan Bondye. E pa li menm m bezwen. Wè, frè m, tande m. Ok, m ap tande w. Ou wè lè w ap mache nan lari, fò w yon modèl, fò w tankou yon sèvitè, fò lè lòt moun wè w, pou yo gentan di, a, sa se yon sèvitè Bondye. Bòs mwen, ou plis ti blonde. Sandal nan pye w. Kèt. Gade pil chosèt. Se lakay mwen m sòti m pral. Se lakay mwen m sòti. Ou konn sa k pase? M pral bay moun ki bezwen levanjil tande. Alelouya! Bon, ki jan de rabòday sa mesye? Yon nèg kanpe m sou wout mwen epi. Monchè! Mwen menm pastè sa yo m respekte nou. Kaki! Tande, moun pa vin kay moun konsa, tande. Malgre m te konnen w t ap vini, men m pa t panse a lè sa. Sa k pase? Sa w pote? Eben, esansyèl la pou mwen se te pote kòb la, paske w te di m, m pa vle pou t al fè sa w te di an. M renmen moun ki respekte prensip. Kounya w kòmanse nan sans mwen. Men li wi. Men li lejè? Non, an dola li ye, ou konnen dola on ti jan lejè, ou konprann? Se sa wi. Mèsi, patnè. E, talè, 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 talè. E. Oh, oh, sa k gen ankò patizan? Ou pa di m anyen, w annik pral ou pa di m anyen non. Men kisa m pou m gen pou m di w, raple m non, m flou, zoume m. Tande, e, lòt mesye a te voye m kote w. Li te di m se pou fè yon travay pou mwen. M pa gen pwoblèm, oke, gon dezòd ki pase, m pa t sipoze manyen kòb la, kounye a m pot kòb la ba ou. Men kounye a, m panse fò w ta fè bagay la pou mwen, pou w ta di m omwen kòman w ap fè sa. Bon, nòmalman ke sa fè m pa tou ba ou l jodi an, chè, vini demen a midi, midi won, m ap ba w solisyon an, w ap gen kòb ou nan men w. Kòman m fè demen? M pa t ka tou pran l la paske imajine w, e prete m prete kòb la, fò m ta tou remèt li jodi an. Ou wè pou gen lajan, ti bouch ou pa dwe pale. Ou twò alèlè, ou twò tripotay. Ou wè antouraj ou? Sitou ti fanm sa w avè l lan la. Si w gen lajan sa la, ou pral fè twòp djòlè. Ou anvi gen lajan an pou fè foulay pou djòlè fè ti gason. Tounen kote m demen a midi, m ap mete degre sou pou w ka fonksyone. Enben, pa gen pwoblèm. Kòm ou di m midi, depi uitè m ap gentan la. Bon, sa se ou menm. M di w, bat 11h59 ou devan la, midi won ou devan baryè a. Ou vin a midi 2, pa pou mwen, midi 3, pa pou mwen. Men oke. Malè avèti bat yo poko. Chet! M pral gen lajan! Bonswa. Bonswa. Kòman m ka ede w? Èske w aksepte Kris deja? Wi, m fè sa wi. Ah, ou fè sa? Wi. Si w ta konn kiyès ki voye m la aktyèlman la? Ok. Se Bondye. Papa nou. Vrèman? Egzakteman. Ah, mwen menm se sa. Ok, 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 ok. M pa konnen si se nan sèvis ou ta pral la, men m ta anvi akonpanye w wi. E vre. Paske ou konnen. Ou pa gen tan pou t al ban m levanjil la lakay mwen. M al lakay ou. Ebyen pa gen pwoblèm non, se travay Bondye m ap fè, men èske ou pa gen mari nan kay? Non, m pa gen bagay sa yo. Ou pa gen pitit? Non, non, non. Ou pa gen moun nan vi w ditou? Non. Ebyen gras Bondye, gras Bondye, gras Bondye, yeah, ban mwen, oh, fò ti vire, mezanmi. Amèn, amèn, amèn. Èske w konnen w se yon mirak? Hein? Yeah. Èske w konnen w se yon mirak? Ou se yon mirak, ok cheri? Ok, m pran nimewo. Amèn. Amèn, amèn. Alelouya. Alelouya. Du Fils et du Saint-Esprit. Men pa gen pwoblèm non, m ap ekri w, m ap Bye bye. Bye bye cheri, bye bye, bye bye. Mwen ap chèche, mwen ap chèche. Bye bye. Ale non, ale non. Jezi sove m. Alelouya. Alelouya. gad medam sa yo, men. Gen lontan m pa koze, men. M pral eseye nouvo jènjan m la, wi. M kòmanse prepare m la. Prepare m chifonnen, papa. Met telefòn nan la. Telefòn nan la. Pral koze, papa. Ranje w la. N ap travay matematik la anvan. N ap travay chimi la anvan. Woy, talè love, talè. Mesye a rele nou, konn sa l Ou plis nou pral travay? Ou konn sa pou mesye a fè nou? Ok. Kiyès ki rele mesye a? Mesye di sa w ap di a rapid pou n ale, ok? Sa w ap di m la? Ou bliye si nou pral travay? Sa k pou di l e pa kèk bagay mesye ap di nou. Ok, pale mesye, pale. Lontan m kanpe la, m ap obsève, m pa wè bèl timoun sa pase. Talè, m panse son enfòmasyon mesye a pral mande. Sa, ba yo sou koze l ye. Fò pa konsa. Ou wè se de ti jèn ak ti jèn k ap pale. Tande. E non, e, mesye, ou pa gad tèt ou nan miwa? Ou pa yon granmoun ou ye? E ou menm Chichi, ou wè? Ou konn se pa pa w ye? Ou konn jan l dwòl? Si l parèt la, ou panse vye granmoun sa ka vin kanpe. Papa, m ap wè, m ap pale a yon moun, love. Ah, ok, ok. Mesye di sa w ap di an, mesye, dezole. Cheri, mwen pa te abite nan zòn nan la. Mwen de bèl timoun, dat mwen nan zòn nan Ey, kanpe la. Lè w ap pale presize. Nou, nou. Ou pa bezwen fache, pa de bèl timoun, de bèl zanj. Ou pa bèl, love. De bèl timoun. Cheri, mwen pa kwè nan de bèl timoun, de bèl zanj mwen devan m nan la. Anfen, mwen kanpe bò isi a lontan, m ap obsève, m pa janm wè de bèl kreyati sa. M p ap ba w manti cheri doudou. Ki kote w rete bò isi a la? Pi ba la. Pi ba la. Gade, m p ap ba w manti wè, m pral mande pou m kanpe chak apremidi bò isi a la pou m ka wè chak jou. M twouve w saj anpil. Kisa w wè si ta gen yon amitye ki pwofon, detanzantan pou n ap pale, pou n ap bwè? Paske akòz de ou menm, m pral vin mande pou m kanpe bò isi a pi souvan. Talè, de ki amitye w ap pale la? Amitye m ap pale cheri, pa ti fi a gason. Sa gen la? Talè, kote moun pran la? Ou pa wè yon granmoun ou ye? Epi Chichi, sa ka tire w de, sa ka tire w nan mesye la ki fè w fè tout tan sa ap pale ansanm avè l la? Non, ou ka sispann. Yon moun ap pale avè m, m pa di w la tire m nan anyen non. Poukisa tout tan sa w fè pale ansanm avè l la? Sa ka rive m ap tande l. Oubyen ou prefere pale avèk yon granmoun konsa, lekòl travay bagay lekòl ou? Ebyen kisa mesye? Li fèmen bouch la tande mesye. Love. Chichi kite m anpom tande. Sak pou di mesye a e pa yon bagay li tap di nou. Yon bagay kisa? Yon bagay kisa? Eskize le fè ke mwen deranje w sou wout ou. Ou deja fè l, w ap mande m eskiz toujou? Bon, madam, m gen yon kesyon mwen vle poze w. M ap tande w. Ou aksepte Kris deja kòm sovè pèsonèl ou? An pou sa w deranje m la? Donk, chè madam, nan moman ke nou rive la, mwen ou menm, ou ta sipoze remèt lavi w avèk Bondye. Paske si m ka rankontre avè w pou m ba w nouvèl sa, se pa yon mizafè. Bon, kote m tou razè la m pa gon goud la. M ak tout pwoblèm mwen lan kò m. Kounye a w ap di m si m pa asepte Kris kòm sovè pèsonèl mwen. Poko, lajan Kris ou a ban m ba w pot pou mwen la, di m non. Vwala madam, èske se pa yon lajan ke w pral dèyè? Kòman sa? Kijan w fè konnen m pral dèyè lajan? M pa di w, vòlè ap mache sou moun. Donk, pou mwen menm, chè madam, mwen pa ta pral dèyè lajan sa. Dam nan fè m ri wi, m nan wout mwen m pral chèche lajan m pou di m pa pral, poko, e ba ou vin bare m nan wout la la, lè m ap pase ansanm avè l pou w vin pran l? Ou vin avèti m ke w ap vin pran l, oubyen w ap voye gang ou yo vin pran l? Èske w wè l nòmal? Alò, yon moun ke ou gen lontan ke w pa wè, donk ou chwazi mande l yon sòm kòb, epi li ba ou osi fasil, ou twouve l lojik? Ou twouve l nòmal? Ok. Kòm ou di m konsa, piga m al chèche lajan. Kòm moun legliz tèt mare sa yo, nou pran pòz n al priye poutan e ofrann moun yo n al pran. E m pa kwè ti lajan ofrann ou pral fè yo ka fè yon bagay pou mwen. M gen zong mwen pou m fè, m gen penyen pou m penyen. Ou panse ti lajan sa yo ka fè yon bagay pou mwen? Donk, kòm mwen pale avè w, ou pa vle tande, e mwen menm arive di w pou asepte Kris nan lavi w, donk, ou pa dakò, mwen p ap kenbe w twòp chè madam. Ok? M konnen nou menm moun legliz sa yo, se la m pral pase a lajan, wa veye m pou vin pran l nan men m tande. Marilò, Bondye beni w. Marilò, e pa Marilò w di la? Kijan w fè konn non m? Vwala. À vrai dire, rankont mwen menm avè w pa yon aza, ok? Rankont ou menm a. M p ap okipe w. Sa ka rive nan zòn nan tande ap site non Marilò a, se sa k fè w konnen tande. M p ap okipe w. Sa k pase la? Ki pawòl serye mesye sa ka di w? Pa anyen? Papi m pa dwe pa anyen. Sa va chichi ban m esplike w. Love! Oh! Sa w gen la? On granmoun ap pase, nou ap pale, pale nou nan wout lan byen pwòp. Li pè, li pa konn sa l gen, te gentan wè on de bèl ti zanj, de bèl sesi, de bèl sela. Love, sa k pase? Sa w gen la? E ban m di w yon bagay baz. Ou wè si w bezwen yon moun pou koze, se mwen pou rele tande baz. Se mwen k bòy ou. Sa e timoun yo ye tande. Respekte timoun bò isi a. Bò isi a menm rekonèt m pa rekonèt ou. Pa konn se pa kèk ti gang ou ye. Si gon bagay pou di, di m li. Ou mèt di m li. Ou mèt koze avè m. Koze, men mwen. M tande ou amitye epi pou ofon. Koze avè m frè m, men mwen. Ban m di w, ban m di w bagay. Si Chichi renmen w, m renmen w. Epi papa Chichi oh li ta renmen wè Chichi. Li ta renmen wè Chichi pi souvan. An, ok, ou ta renmen wè l pi souvan. Se pa vre, e pa sa w di? Men sa k pral pase baz. Ou wè l piti, ou wè ti bouda l gwo, ou panse mil mi? Enben ou bezwen peze bouda, enben peze bouda m pito. Men, men bouda m, peze. Peze bouda m. Gad tèt granmoun nan, gade l. Ou wè bò isi a, m pa menm konn kote w sòti frè m. Bat pou yo pa fè yon bwa kale sou nou bò isi a. Ou wè si m pa gentan fè l. Ou tande? E pa w kanpe w ap gade. Papi ann ale. Ann ale ki bò? Ey. Ann ale ki bò? Ou wè m mete w lakay kounya la e nan lari w vin rete nan pale avèk gason? M di ann ale epi tann dat o o o l ap tande mesye a san enfòmasyon l ap mande man kisa l kanpe la. Kounya la kenbe w la vini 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 pale ban m di w. Se li ret nan se li fò ret nan pale avè l. Wi, m di l konsa, m di l konsa ann ale, li rete la o on enfòmasyon mesye ap mande fò l tande l. M pa di w, m pa di w lè w rele nan lari pa ret nan pale avèk ti gason, m pa di w sa, èske m pa di w sa? Hein? M pa di w pa fè sa, ban m di w. An kounya la, m gon kòb m pèdi, m gen pwoblèm mwen de. Ey, m poko fin pale avè w non frè m. Granmoun kannay. M gon kòb ki pèdi lakay la, m pa konnen, èske se pa ou ki retire l? M pa retire kòb. Ou si ke ou pa retire l? M pa retire kòb. Si m fè yon bagay, ou pase l, p ap bon pou m avè w. Sa vle di sa m pral fè a la, kote m prale a, pa gen retou non. Ou si ke ou pa retire l? M pa retire kòb. Chichi si w retire kòb la, m pa kwè sa wi. W ap twaze m poko, m pa konprann. E pa twaze, e pa twaze m w ap. Poukwa wap vin kriye fè je w fè tè pwa tè mayi kyèt m so kalo m poko menm fè w anyen menm. Papa chichi pa nan lari a pou wap tape li pa bon pito lè w rive lakay wa jere sa li pa bon nan lari. Pa gen pwoblèm wè l pale sèl li menm m bo kòm zanmi si w wè lap pale avèk yon ti gason di m silvouplè wi mwen di w sa. Pase wè m map envesti m nan li tout ti avwa m wè biznis mwen prèske fin kraze nan chichi. Ou tande m? Men sa m pral fè. M pral kote Jeff, m pral di Jeff pou l vin voye je sou ou. Ou tande m? M pral di Jeff voye je sou ou. Ou menm w ap fè djòl mwen. Ou wè depi l ta rele m, li ta di m ou twaze l, ou gade l mal sèlman, lè m vini, m ap, mwen menm avè w n ap dezòm pèdi. Pas ou mèt ale wi. Pas ou lakay. Zanmi. Love kòmanse anfòm wi. Menm timoun a chichi mesye gade gwòsè ti boudal mesye. M ba 2 semèn ankò wi. Bon, m gen lajan m al kot Jeff. Se derespekte pou m granmoun nan kay mwen pou Jeff pase pran a tout fanm ni lan nik antre. L al fè bòdèl anndan an. M ap frape yo pa ouvè mwen. M ap tann li. Fò yo sòti. Nou pa wont pou n antre anndan an. Nou chita la n ap manje kann se sikway, sikway, sikway. Tout moun nan zòn nan ap tande. Hein? Epoutan w konnen m pa menm gen mari menm. Ou konn konbyen moun ki pa gen mari nan zòn nan? Di m non. Antouka frè m m konnen e gason w ye. M p ap pran l nan men w yon dezyèm fwa ankò. M pale w, oke? M bezwen w tande. M bezwen w. Bon madan Wawa, si m pa vin la ansanm avèk mennaj mwen, kibò pou m vin ansanm avè l? Bon e la m rete. E madan Wawa, ou gon bagay pou di m, tou di m ni la. Di m ni devan l, di m ni dèyè l, l ap toujou konnen. Epi, e fiti madanm mwen tou. So, m pa gen sekrè pou li non. Pa vre cheri? Sa w ap di m la a? M di w m bezwen w ap pale m de fanm? Si m te bezwen esplike w sa m bezwen di w la, e de fanm m t ap pale w? Devan fanm m t ap pale w? Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri, fè yon ti tan mwen m ap vini tande. Ou mèt chita wi. Ban m di w yon bagay, ou pa ka frè m. Si m gen yon pawòl pou m di w, se devan fanm pou m pale avè w. Menm ke m konnen w pral vann mwen aprè, m'en fou. Men sè m, m di w reyalite a, ou panse w ap di m yon bagay m pa pral di demen kisa w di m pou m alèz avè w. E mwen rele w la jis mwen vle ou konprann sa m ap di an. Ou konnen se yon kretyèn mwen ye? Hum? M konn sa. M pa pwotestan non. M se yon kretyèn. Pwotestan se moun k ap pwoteste kont yon bagay. Mwen m se yon kretyèn, a vle di m ap fè efò pou le salut. Ok? Men sa m met nan tèt mwen. Mwen jwenn yon kay pou ou. Sa w ta wè si w ta al ret nan kay sa pito? Men ki pwoblèm mwen gen la sè m? A kote w bliye se kay sa se paran nou ki te mouri kite l pou nou? Mwen konnen men e kòmsi m wè w manke alèz. Met nan tèt ou m gon pitit fi m ap leve. Hein? Gen de bagay lè l wè ke se pwòp ou menm kòm tonton l k ap fè yo, li poko gen matirite. Ou konn sa k pral pase nan may li? Bondye fè pou mwen, sa w sot fè a la, li pa t la. Èske w konprann? Sa vle di ke fò w jere bagay yo ou menm, fò w ede m jere l tou. E pa tout bagay pou n ap fè devan l. Nou konn Elena Lespri. Anben. Mwen anfème kay la pou w cheri, w ap oblije deloje ou pral ladan l. Lè sa, madanm ou ap pi alèz. Ok, men kisa m ap fè? Ban m fon ti pale, pataje sa ansanm avè l pou m di l, pou m di l sa. Jiskaprezan, m pa gen pwoblèm. Ok, fon ti tan mwen la m ap vini. Anben ok. Map priye Bondye pou virus sa yo soti nan nan kòlèt mwen. M paka gen tifi map leve epitou ou menm menm vire tounen wap antre ak li ap antre ak li epitou lè w tande yap manje kann yo anndan tout moun konnen non m pap kapab. Eh cheri, si w bay m vin pale ansanm avè w la. Sa li la? Sè m nan wi. M te di m nan pou fè m yon lòt kay pou m ale. M pa dakò non, m pa dakò. Sa k pase? Bon, m poko menm fin pale menm. M pa dakò m di w, ki bay lòt kay sa? Kay sa e byen manman l sèlman l ye? Ou bliye si kay la e pou manman w, e pou manman l, e pou e menm nou menm nan? Wè pou m ta dakò bagay sa, fòk si l ta anfème kay sa, 50 mil dola, mwatye mwatye. Yonn, sa l ap ba ou a, m ap pran l, epi l ap, li menm nan pa l la, l ap toujou jere nou chak mwa. Sèl konsa. E sèl byen manman l a papa l li ye? M pa dakò. Sa vle di la, kounye a, kòman m pral fè konnen pri l ap anfème kay la, kay la poko ka anfème li ye? Oh oh, w ap siyen wi lè w fin vann, lè yo fin anfème l, fòk ou siyen ladan l. W ap mande l sa menm. Wi ok, ban m al di l sa. M ap vini, m ta tann. Tankou yon gwo egare. M ap met sou kò m fò met nan m. M fin pale yon pawòl avè l, fò l al di fanm li. A vle di w gentan wè nèg sa se fanm nan k pral dirije l. Y ap fè l tounen tòchon pye tou. M ap tann repons li a. M pale avè l wi. Daprè sa l di, li pa dakò non. Kòman w pa dakò a? Ah, men di l pa dakò, bon konnen si m ta nan ka. M gentan fè, bon m di w yon bagay frè m, ou wè mwen menm? Pandan se tan m fè sa pou ou, e pa genyen m genyen. Se vle mwen vle pou w viv yon vi plizoumwen. Mèb gentan achte, se livrezon sèlman yo poko ban mwen. Pou m al meble kay la ba ou. Kòm mwen konnen e frè m ou ye, ou p ap travay oke, si m anfèmen yon kay pou ou, m pa ka kite w al dòmi atè. Oke? Wi, ok, imajine w. Dabò, ou potko konnen konsantman m, ou gentan al achte mèb, fè tout bagay sa yo. Paske m konnen l ap bon pou ou. Sa e mete deyò li ye wi konsa. E pa vre non. E pa vre. Wè si m t ap mete w deyò, se pandan w sòti konsa w t ap vin jwenn malèt ou nan papòt la. Ou pa t ap kapab sipòte manman sa. E kay fanmi nou konnen w t ap mete m deyò konsa. Antouka. E lè w bezwen rive? Non, non, sa m di, èske l manti? Èske l manti? Antoulèka, m panse ke gon bagay ki pi senp ke nou ka fè. M pa gen pwoblèm, oke, m ka deranje w nan kay la, men ou konnen si m nan kay lan tou, m pa ka tout tan vin ap mande w kòb, pou ban m kòb pou m manje, pou m sesi, pou m sela. Kounye a, kijan m pral fonksyone nan kay la? Ou konnen m p ap travay, ou sot di l. Dayè, m gentan konnen tout sa m ap fè. M gentan konnen tout sa m ap fè. Antouka, ban m di w la. Men ou konnen jenn gason pa jenn chen tou. Ou sipoze chèche travay pou fè w pa yon kokobe. E la m te bezwen w rive a, madanm mama. Ban m di w, dayè ou konnen tout bagay ki pase mwen menm, m pale la madanm mwen. Sa ni mwen ni li, m konnen trè byen ki ti manje w ban m nan kay si ou dwe m yo. Dayè ou pi gran deja. Men se sa m ka fè pou ou, konnen mwen m toujou gen yon solisyon pou chak pwoblèm. M pa oblije tout tan ap di w yon sèl bagay. Ou konnen deja ke kay sa se eritaj fanmi nou ke l ye. Donk se mwen ki pi piti. Kay sa, si w ap anfème l, asireman fò l ka anfème a yon 50 000 dola ameriken. Si! A di m pa konn pri kay? An menm tou vann li. M pa di w vann li non. Kounya la, w ap fè. Wè sa, ban m di w yon bagay. Ou ta gason, ou ta pral anfème yon kay pou 50 000 dola ameriken pou rete? De kay sa m ap pale w wi. Kay sa? Wi, kay sa menm. K ap anfème pou 50 000 dola ameriken an? Konbyen kòb ou t ap anfème kay sa madanm an? Ban m di w yon bagay, se kote sa lemwa a vle rive avè w? Se pa lemwa, m ap ba w de 50 000 dola ameriken pou 1 an. Konbyen kòb? Moun sa nan vòlò. An nou alèz. N ap fè yon evalyasyon. Si kay sa, ou t ap anfème pou 1 an pou 50 000 dola ameriken, w ap fè yon fason, w ap ban mwen 25 000 dola ameriken pou tèt pa m, kòm ou gentan peye kay la, m pa gen pwoblèm. Epi mwen, m a degaje m bay tèt mwen manje. E vre? Ou kapab panse avèk sa. Bon m di w yon bagay, vin pale w. Se bagay sa k fè nou p ap janm rive o bon pò. Depi se afè lajan, nou gen lemwa. Zizye nou bat. An se pou kay la ou vle pa vle wè m nan? Mwen te di w m pa vle wè w, men ki bò m pral wè m la? Dòmi nan lari an? Men poukisa w rive la? Se paske m pa vle tout tan nan mande w. Ret la. Poukisa tou, a chak fwa w ap pale, w ap pale m de byen lafami? Paske se sa l ye. Se ou k di m pou m sòti nan kay la. Si se byen lafami. Se gason w ye wi. Men ou pi gran, ou bliye sa. Se gason k dwe travay bay fanm wi. Ou pa konn sa? E madanm mama, ou wè si w pa deside fè. Mwen m pa gen pwoblèm avè w non. Si se kay la w bezwen, je m'en fous. Sa m di w nan panse avè l. Se swa w ban m kòb lan, oubyen wè kay sa m fin kay fè sa m bezwen ladan l. Wè pandan w ap pale de bagay afè byen lafami an, w ap fè lanbisyon, anbisyon pran tèt ou. Wè m wè mwen menm kèlkeswa nenpòt sa m ta posede yon moun te mèt pran l. Pa panse ke m pral gen gwo gòj, m pral gen gwo kè. Non. M pap fè sa. M pap fè sa. E madanm mwen vin dèyè mwen m ale wi. Si w vle ale. E si w vle ale wi. Dakò sista. La pou mwen a fanm sa. Fanm kale bouda k ap mache tout nan nwit toutouni. Lòt ka dèyè w al kenbe zam. Ap fout touye w tou. E la. Sa k fè la menm? Kote m vin la menm? Kote m? Pou ti fritay m pral achte wi. Sa k pase? Demen si Dye vle m pap la. Ou konprann? Ou gen ijans? Non e pa sa non. Ban m ba w. Ou konnen fò m al wè moun yo andeyò tou epi m gen bagay enpòtan pou m regle m pral kote granmoun mwen. Paske gon derespektan k fèt lakay mwen, fò m al kay granmoun mwen. Baz, ann pale aprè sa m nan pa tande. Wi men, sa k pase? Ou gen ijans ou gen moun mouri menm? Monchè, m pral pase wè granmoun mwen. Paske gon derespektan k fèt lakay mwen bro, Si m pa jere sa, l p ap bon pou mwen. Ou nan kont a moun kiyès? Saïna oubyen pitit ou? Non, baz. Non, pitit ou a fò w veye li, baz. Ti kou sa gen zòt, man l konsa fè ti. Ou pa bezwen enkyete w pou sa. Ou wè, tout sa k gen pou fèt, m fè l. Pou tifi m nan. Men lakay mwen, lakay mwen gen granmoun. Li gen, li pa yon kay ki lib. Menm si w ta wè pòt mwen ouvè lakay mwen, li pa lib. Èske w konprann sa m di w la, frè m? M konprann, wi. Ou wè m konn abitye di w bagay sa yo deja. Ou gen, gran nèg gen avoka pou y al nan tribinal, mwen menm se malere m ye, se avoka mòn m konnen. Li di gon derespektan k fèt lakay mwen, m pral fon jan m met prensip lakay mwen. Gen dezòd k ap fèt lakay mwen, m pa ka met prensip, m pral tounen kay granmoun mwen, m al met prensip. Men ki rapò m gen avèk sa menm? Bon, konn sa m bezwen? Men sa m bezwen w fè mwen, voye je sou Chichi pou mwen paske m p ap la. Ou konprann? Si m p ap la, ou ka voye je sou. Kòman ou ka konprann pou m ap redi fè biznis mwen pou moun panse yo ka fè derespektan avè m? Sa k pase? A kiyès menm? Ou nan kont a moun? Pe a rayi yo rayi w non menn. Humm eske m pat di w fò m milyonè? Enben apati de jodi a baz ou mèt konsidere m kòm yon milyonè. Paske m gon kòb m pran eskont pou biznis mwen, se vakabon yo pase yo vin vòlè l lakay mwen. Anndan lakay mwen wi! Si w wè jis kote m mete l wi yo jwenn li yo pran l. Sa w di m la menn? Pandan kiyès ki dwe fè w bagay sa menn? M pral jwenn, m ap konnen, m pral konnen kiyès ki fè sa. E sa m pral chache konnen. Wè, ou konn poukisa m vin di w sa? M tou di w sa, ou ka di, paske m gentan pale a Chichi menm. M pale a Chichi, l di m e pa li k pran l. M tou di w sa, nan yon sans, ou konnen m p ap la, si w wè Chichi ta, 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 si e nan kafou yo ta ban m fè 3 jou dòmi, ou menm ou ka voye je sou Chichi mwen. M kite kòb pou li, ou pa bezwen enkyete w. Bon, si w vle menm ou ka al dòmi lakay la. Ou pa fè moun mal non menn. Bon, te kwè e kretyen w ye menn. M pa pral fè moun mal baz. Just map pran zonbi l, mete l travay nan biznis mwen an epi kòb m ap fèt baz. Eh! Jump, sa w di a e gwo bagay li ye wi menn. Konnen e kretyen w ye epi w antre nan bagay zonbi, talè menn zonbi al bat ou menn, al fè yon pakèt bagay menn. Ou pa bezwen enkyete w, wè moun kap travay pou mwen an, sa e moun ki konnen baz. Lap tou ba w tout, lap tou fè lekòl pou mwen. Kòman pou m jere zonbi m, kòman pou m fè tout bagay. Ou konprann? Silvouplè frè m. Ou konnen sèl ou k patnè m bò isi a. Si w wè Chichi ap pale avèk yon ti gason, tou di m. Paske Chichi sot fè m yon derespektan talè a la, m jwenn li ap pale avèk yon ti patnè, ba, ok, jere l pou mwen frè m. Èske w ka fè sa? Tande, tande Woodjoe, ban m pale w pawòl serye men. E patnè m ou ye, ou panse ou ka konprann mwen. Ou se yon, kouman m ka di sa? Sa vle di yon erè ka pase w tou. Ou konprann sa m di w la? Se yon bagay ki pase men, donk. Kòm ou di ou pral touye moun nan men m baw. An mèt bay sa vag, m pa, m gentan fin, m gentan pran desizyon m wi. Monchè tande non, m pa vle kòmsi pou al fè yon bagay mal, ou konnen zanmi m ou ye, bon malè ka rive tout moun, men m pa di sa e malè non, ou konnen paske se zanmi m kòmsi m fè w konfyans, se sa fè m ap di w sa menn, yow, kòb ou a e mwen ki te prete l wi menn. Prete m te prete l wi baz, se pa pou di anyen non, men kòb ou an toujou la menn, sa vle di la, si w vle m ka ba ou l. Men se yon bagay ke m t al fè ansanm avè l, kòm se yon bagay pou m ka gen kòb, lè m di w pou m prete l lan, m pa koman m ta di w sa menn. Sa vle di y ap ban m plis kòb menn, ou konprann sa m di w lan? Si kòmsi kòb ou an te pa egzanp 50 dola, Lè y ap ba w, y ap kòmsi miltipliye l pa 10, l ap vin nan nenpòt 5000 dola. E m te di w konsa ke yon lè fòk nou gen machin, m t ap tou achte yon machin pou ou menn. Bèl machin wi baz. De ki kòb w ap pale a? Hum? De ki kòb w ap pale a baz? W ap fè kòmsi w pa konnen menn. Men ki kòb menn? E pa kòb ou te gen ki te pèdi menn? Ou pa bezwen enkyete w. M di w m gentan gen solisyon pou kòb la. Non monchè. Ou menm m pa kwè w pral manyen kòb la. E bon timoun ou ye, ou pap fè bagay sa. E sa m di w menn, e prete m prete li menn, kòmsi pou m te wè kisa w tap di menn. Ou konprann sa m di w lan? Enben ban m di w non frè m pap ka fè anyen pou ou non. E rezon, ou pat vle travay nan biznis lan pou m te peye w, bon kounye a w pral oblije travay pou mwen gratis wi. Ah ou di w gon lòt fason m ka aranje sa menn. Kòb la e pa pèdi l pèdi non menn. Se yon nèg k ap jwe yon bagay mwen, yon bagay boul bòlèt menn. Kounye a la mwen, kounye a li te mande m yon kòb yon 50 mil goud. La m oblije m pran, m prete kòb mwen pou m ka jere sa. Si m te mande l ou pa t ap ban mwen l. Epi. Kot kòb la? Ou gentan ba li l? Li nan men l wi men. Li pa tout non m ba li. Li gen 50 mil goud nan men l. Sonia gen 20, 25 mil goud. Sa vle di ou pran kòb la ou separe l avèk li. Raketè avèk madanm ou. E pa raketè, si w vle m ap mennen w, m ap mennen w kote l. Oh oh. Ou wè sa m te toujou pwomèt ou, n ap milyonè bay si w vle kòb sa nou pral dèyè l, n ap gen kòb ansanm menn, nou pral achte machin nou te toujou vle achte a menn. M pa konnen menn. Ou wè menn, si m pa t rekonèt ou baz, chak souflèt m t ap kòmanse pran w devan m nan. Ou pa bezwen fè sa monchè menn. Ou wè sa m ap fè? Demen si Dye ve, jan l ye, jan l ye baz, ou pral mennen m kot nèg lan m ka pran kòb la nan men l. Ou tande? Men pa gen pwoblèm menn. Bat pou nèg la pa gen. Wè si nèg la gentan manje l ou cho avè m. Epi tou kòb la k nan men madanm ou an gade si w ka rejwenn li pou mwen. 75 mil goud. M pral fè yon travay pou li tou wi. Tout kòb sa menn? M pral fè yon travay pou li. Nou pral fin dèyè kòb la nan men nèg lan. Apre sa mwen menm, si si kòb mwen an pa kont, m ap fè yon travay pou li. Ay mwen m rekonèt ou menn. Ou nan zòn nan, kè m fè m mal pou ou baz. Plizyè fwa baz. Men sa w fè, ou pa pral ankò a menn? M reziyen m. M reziyen m wi baz. Ebyen pa gen pwoblèm baz, m kontan menn, demen si Dye ve, demen si Dye ve m ap mennen w menn. Mèsi menn. Mwen pral non menn. Baz. Demen si Dye ve m gen randevou avè w wi baz. Yo wap kite satan antre nan kò w fè w chanje lide non menn. Bon wap ranse nan tèt bon piga yo k fè m chanje ide non baz. Wap vin di satan pa manyen m baz, pa manyen m. Ou pap menm ankò? Ale. Ebyen ale menn. Sonje priye menn ale dòmi. Sonia. Wi. Men ki vant ou bò isi a? Gwo vant mennen m la. Ou konn bèl sè m nan fenk kòmanse ap ban m pwoblèm. E ou konnen se ou k bwa dèyè bannann mwen. Se rezon sa k fè m vin la. Sa vle di ke a chak fwa ou gen yon pwoblèm, ou toujou konnen m la. Ah ou konnen m pa gen tan, plis pwoblèm sa yo k ap rive ankò. E sa k fè w pa wè m? Sa k pase? Di m non. M bezwen fè l rete, e si l posib pou m met dòmi nan je l, m ap fè l. Met dòmi nan je l? Wi. Lè timoun mande gonbo cho, e nan pla men w ba li. Sonia, ou sonje ke ou menm avèk bèlsè w la pa gen yon bon relasyon? Wi. E ou bezwen met dòmi nan je? Sa k gen nan sa? Ou pa gentan konnen ke ap gon dout de ou? M pa ret kwè sa non. Non. Ou timoun toujou. Ebyen sa m fè? Ou konnen m toujou la pou ou. Malgre kòd nan men. Ou konnen ke dam nan se sè legliz, pa vre? Wi. Ou gen yon grenn bagay pou mwen. Al mande padon. Antre nan sen l, mete w alèz avè l. Kisa? Mwen menm Sonia gran kreyè pou m al desann figi m devan l, m p ap kapab. Oh oh! Mande padon ou di. Ou gen yon sèl opsyon. Swa ke w mande padon, oubyen w al chèche yon lòt moun pou fè travay la pou ou. Zanmi w se vre, sèlman mwayen sa a w ap kapab itilize pou fè travay la. Pa gen lòt chwa. Bon. Ok. Ou gen tan devan w reflechi. Jan m wè fi sa ye la, l ap kwè m? Fi a pa yon moun menm nan fi sa, ok? Admit, sè legliz, w ap ret lakay li konsa. Ou panse l ap pran lanmou? Ou pa gen respè pou li. Menm jan w vin devan m nan la, ou ka jwe yon ti wòl rizèz ansanm avèk li. Fè sanblan. Epi travay w ap fè. Pa gen chwa. Pa gen pwoblèm non. M ap reziye m fè l. E sa m bezwen m ap chèche. Ebyen se jan m di w la. M ap tounen. Epi ankò, travay sa ke m pral fè pou ou an, ou konnen se pa yon travay k ap piti. Wi. E ou konnen mwen menm lè m travay, mwen travay yon fason pou m pa kite okenn tras. Ou konn tout sa djab la renmen deja. E ou konn tout sa ke w ap pran bezwen pou fè travay la. Ok? Pa gen pwoblèm non. Sèlman tande sa m di w. Si m lese tonbe etajè an devan l, pa ezite. Ok. M ap tann ou. M devan w dèyè. Kote, w ap mennen m kote oubyen ou p ap mennen m ni? Baz, wè la m kòmanse bouke la. Yo, poze non men. Mache baz, mache. Baz m ap tounen wi frè m. W ap mennen m kote oubyen ou p ap mennen m? Pase mwen kòb mwen deyò, ou menm ou alèz. Ou alèz, ou konn sa pou m fè ak kòb la deja. M pa konn sa w gen chita pou ka. Yo, poze non men, yo, poze non baz, poze w. W ap remèt kòb la wi baz. M di w m pa t ap bay li. M di w on kòb m prete. On kòb m prete m di w men misye. Misye. Papa, apre Dye, yon kote m vin la wi. Oh, sa k pase? Ou mennen yon kliyan pou mwen? Felisitasyon, ou kòmanse ap ban m kliyan. E pa yon kliyan non. Be pa la. Fèmen dan w. E w ap mamòte. Mwen tankou yon egare. Ban m di w baz. Kòb la ou fè misye. Apre Dye l rele wi. Apre, wè. Non, yon chalatan nèg la ap vòlè lajan kounye a w ap vin di apre Dye. Ban m di w baz. Kòman vòlè a? M gen kòb mwen misye vòlè l li di m men ou ap fè yon travay pou li. Kot kòb la frè m? M ap kanpe travay la paske m gentan konnen nou menm ayisyen men kijan nou ye se pran lajan moun epi fini. An! Kòb lan e vòlè w te vòlè l? E pa vòlè non, m di misye e prete m prete kòb la wi. Antouka, sa pa enterese m. Ou kwè m te di w konsa, lè w ap vin kote m, vini poukò w pa mennen moun la. Wè ou menm, ou radote a djòl ou, ou alèlè, ou djòlè twòp, m te pale w. Djòl ou gen pou l rive anba pye w. Sonia. M di kiyès moun nan pa ka ouvè kapòt li pou reponn. Oh oh. Ou menm ankò? M reponn wi sèm. Ou reponn? Wi. Ou chita nou baryè ko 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 m di kiyès ou pa janm ka reponn. M reponn sèm. Ou pa bezwen fè move san, ou pa bezwen wè m tou estomake konsa. Jodi an m vin kote w, m vin pale avè w on bagay ki trè enpòtan. Sa w genyen ki trè enpòtan pou di m? Sèm ou pa bezwen pale konsa, jis tande m. Jodi a, m koube m byen ba pou m vin kote w pou m mande w padon. M reyalize fason m t ap pale avè w yo, li pa byen ditou. Antanke bèlsè m, mwen menm, ou pa. Bèlsè w? Wi sè m. Ok, ou se sè m, ou pa bèlsè m. Okontrè, ou reprezante tout sa m pèdi nan vi m. Pandansetan, m pa gen manman, m pa gen papa. Si m antre nan fanmi an, m pa sipoze kanpe nenpòt jan anvè w menm. M espere ou konprann mwen. Konsidere m kòm pitit fi w. Ou te ka manman m. Mwen menm tou, m te ka pitit ou. Jeff se frè w. M reprezante sè w. Poukisa w pa reziye w ban m yon chans? Padone m, m pwomèt ou m pa gen anyen mal ke m ap fè. M renmen Jeff, menm jan m renmen w tou sè m. Ban m di w yon bagay. Ou di w renmen Jeff. Epoutan, ou vin la, w ap vin fè figi w swe la devan m nan la. Ou vin la, ou vin manke m dega kòm grand sè Jeff. Kounye a, e kounye a ou panse m te renmen Jeff, ou te renmen m. Si ke w ap antre nan, e kounye a ou konnen ou te gen, ou pa gen manman, ou pa gen papa? Lè w t ap kale dè ri a w sou mwen an. Machè, ou wè sa w ap di a la? M p ap pran l nan men w. Jeff, finalman se ou ki gen rezon. Jodi a mwen se pou m mande padon pou fason m te ap gade w yo. E avan m ap pale sè m, pran swen pou tande. Oh. M vle pou konprann mwen. Si m pa t ap tande w la, e kwè m t ap gentan choute w deja. Pale pou m tande. Sè m, tout moun ap pale m, mwen mache koute. Jodi a m chwazi chanje. M vin resevwa padon w. Si l posib, kòm mwen pa gen ase cheve pou m ta lave pye w, pou w padone m. Mwen pwomèt ou, m ap chanje, m p ap mache ansanm avè w. Rad ki sou mwen an, poutèt ou ka padone m, m kòmanse pa ou menm pou m resevwa padon sè m. Silteplè, èske m mèt met ajenou? Cheri, ou mèt pale, pa touche m. Pale, pa touche m. Padone m non, sè m. Pale, pa touche m. E pale w ap pale, pale. Si Bondye nan syèl la padone m, e ou menm, w ap mouri avè m sou kè w, kòman w ap fè rive nan syèl la? Fòk ou padone pou rive nan syèl la. Poukisa w oblije ap aji konsa? Hein? Padone m sè m. M pwomèt ou, m ap swiv ou. Silteplè sè m. Se pa m pa ka kite w jenou kale atè a. Ou mèt leve. Ou mèt leve. Kòm Labib di fò w padone pwochen w. Jezi ki te Jezi, li te padone, e pa mwen pou ki lòm. Yon sèl bagay, pa panse ke se riz ou vin fè ansanm avèk mwen. Non sè. Ou konnen byen m son moun k ap sèvi Bondye. E si toutfwa m fin ba w levanjil, ou tounen nan menm sa w te ye a, fiyèl ou ap pete. Ebyen, ou konn sa pou fè mwen? Ou pral li pou mwen 2 Korentyen 5 vèsè 17. Li di, si quelqu'un est en Christ, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Aktyèlman la, ou son nouvèl nan Jezi. Lè l di ke tout ansyen yo, ansyen son pase, voici toutes choses sont devenues nouvelles, sa vle di tout tenten, tout vye bagay malpwòpte ou te konn ap fè yo, ou pa sipoze tounen ladan yo ankò, paske ou vin yon nouvèl pitit Bondye. Menm jan m konn tande Bib la di, malè a yon moun ki fouye men l nan charyo a ki vire gad dèyè. M byen kontan ou konn ti pwovèb sa. Ebyen, mwen padone w. Mèsi, Senyè. Ou se sè m. Ok? E ou p ap chita? M ap antre. Bon kot sa nou te pale a nou di a la pou te gentan mennen moun. Bon m pat gen kòb, se pat nan kòb pa l pou m te pran l imajine w nèg la panse kòb li a pèdi. Fèmen dan w baz. Fèmen dan w. Kòb la m vin dèyè frè m. Wè, swa w ban m kòb la jodi a la oubyen m. Bas, ou kanpe twò pre nèg lan monchè menn. Oh oh. Bas, misye. E kòb mwen m ap defann wi baz. Baz, si m te ou menm m pa la. Ala se sak, sa w vin fè menm? Yo baz, èske w ap bay kòb la?